pou konnen ke l al on nivo tankou m ògasm, tankou m ap voye menm jan fi a konn voye, pede voye, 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 sa. Gason an li pa konsa depi l just fin voye, tankou pral voye se la ògasm lan ye. Li vrèman tankou ou santi yon bagay ki vrèman depase w, depi w fin voye tou l fini. Sa vle di, se konsa l ye. Bon, m panse chak fwa m pral voye m gon bon ògasm. Donk, chak fwa m fè se pi bon ògasm m gen. Bref. So, la, li pa janm rive nan moman w ap voye, epi tout sa, tout pi dou, sa fè tout. Gen voye senp, tout voye diferan, gen voye Cheri. ki a, gen dous, gen ki dous. Cheri, depi m voye m dous. Depi m ap voye m menm jan, menm jan, menm bagay la, menm tranblad la, menm depale a, menm tout bagay. So, m son nèg ki, m ka di gason ti jan chanceux, koz yo menm yo jwenn li pi souvan, pi rapid ke fi, ou konprann? Donk menm depi m voye m jwenn ògasm mwen, m tranble, m tout bagay nèt. Bref. Wow. Pou fi a, li diferan. M panse li diferan. I know. Gen voye ak voye. Gen de voye, wi. Non, fi a li diferan vre, koz dayè fi a pa voye tout lè. Exactement. Fò travay plis pou l voye. Can you tell when a girl is faking it or no? Gade, m genlè pral pran kesyon Tasha ou pito, tande. Tania ou twò brit, ou pase twò rapid, twò cho nan bagay la. I told you to be ready, but you don't listen to me. Non, m prè. Ou wè m ap bon ti bagay la just pou m ka prè, men. Ah, men prè toujou, prè toujou. Non, se avèk le tan ke sa ap rive. Tipsy, not drunk, remember. Tipsy, not drunk. Yeah, tipsy. Lydie, m ap salye Lydie ki anba live la. But tout dabò, anvan m kòmanse tout bagay, m ap di nou ke m vrèman renmen sa n ap fè a. E m te gen pou m pase lontan, m te pran yon pakèt tan, e just ke m te vle pase nan moman pou m pase a, koz m te bezwen prepare tèt mwen pou sa dabò, koz m konnen se yon show depi w pase la. Depi w pa byen pase sèlman, sa vle di, e w konnen, so m te bezwen byen pase. Pink news, pink news, sa vini w. Yeah, donk m panse son bèl show n ap fè, e m vrèman kontan patisipe ansanm avè nou, e m ap sipòte nou tout jan m kapab. And m vrèman renmen jan n fè l e nou bèl anpil, donk m la ansanm avè nou, nou pral pase yon bèl ti moman. Menm apre show a, menm lè m fini, m ap still la avè nou, n ap bay blag. And m ap salye DJ Stax ki toujou la, k ap sipòte show a depi lè l fèk kòmanse kòm yon sponsor. DJ Stax se sponsor ofisyèl show a. Li toujou la, li toujou la, chak jedi. So kounye a m pare pou nou. Ann kontinye. M kòmanse yon ti jan la. So. Alright, talè. Avan nou kontinye, m konnen gen nenpòt konbyen moun k ap gade pou le moman, epi pou moun ki fenk konnen de show a, show a nenpòt sa w tande, nenpòt sa w wè, se sa li ye. Li plis baze sou seksyalite. Ben wè. So, pou n pa pale, pou n pa kritike, si w pa ka gade l, si w pa ka tande mo zozo ak koko, si w pa ka tande madivin a masisi, ale chè li, ale pou lòt zanmi w ki kapab, epi w pa rete. Big facts. So, an konklizyon, se fanatik mwen yo, tout fanatik ki la, se de sèks nou pral pale, nou pral pale de sèks, nou pral pale de... Non, sa ladan tou, se just ke se pa bagay ke nou dwe pè pale de yo, ou konprann? Donk sa yo egziste, e nou fè yo, e m panse se edikasyon seksyèl li pa sèlman kòmanse, li pa sèlman fèt nan fanmi oubyen nan bagay, li fèt tou online, koz tout timoun yo gen aksè a entènèt, a pòno, yo ka al sou sit tout bagay, donk tant nou menm nou ka fòme yo, nou ka pale de nenpòt sa li a, donk yon stil ap, se yon stil de fòmasyon li ye toujou, donk, e feel free pou nou poze kesyon nou vle tou nou menm, e nou la n ap reponn, e nou panse ke nou pral fè yon bèl show, tout moun, gade moun ki gentan ap monte, bann tripòt. E nou renmen tout moun. E nou renmen tout moun. Tout moun renmen nou tou. Èske w pare? Bon, kounye a m pare talè. Ann lage. Ou si se pa dlo? Sa e koulè dlo l ye? Medam, nou fè m voye. Ou pare. Ok, kounye a m pare. Yeah. All right, we're gonna stay in the same category. Pick another number between 1 and 10. 1. Oh, okay, great. What is your favorite sexual position and why? Talè. M ka di se... Yeah, I know, I know. Ok. Li di ki pozisyon prefere m epi pou kisa? Pou? Wè, pou Ayisyen, wè. So, pozisyon prefere m se kisa? M ka di se... Wow. M renmen tout, wi, men ban m di w, ok. Prefere m nan, m ka di se sa yo rele missionary. Di w poukisa? Koz m panse lè m sou vant fi a, m gen aksè a bouch li, m gen aksè a tete fi a. Sa vle di m gon pakèt bagay ke m ka fè pandan ke m ap penetre fi a. Sa vle di m gen plizyè plezi ke m ka ba li tou. Pa gen bwè bwè ankò pou ka reponn kesyon an. Bwè ankò cheri. Non, li di sa. Pa ki bwè epi m ap tann repons ou a. So, sa m di a, li pa bon? Cheri, bon men si bon bagay la, ou ka back chat la, ou ka vire bò fi a, ou ka still ap mete. Non, men Shaolin w ap fè ou menm. Men bagay Shaolin w ap regle. Ou menm e ninja w ye, men pa ninja, sa vle di pou w ap pran, sa vle di w ap pran on back chat, fi devan w, ou menm w ap, oh, ki jan bagay sa pral fèt la? Non, ban m di w. Men menm kouche sou vant fi a. Fi a pase de pye l dèyè do m, m jwenn bouch fi a, m jwenn tete fi a, m ap bay sèvis anba, m ap bay sèvis anlè, tout moun jwenn, tout bagay jwenn, tout bagay, paske bagay la se ke lè w ap fè sèks ansanm yon moun, fò w pa neglije yon pati tou. Donk tant ou ka manyen tout pati nèt li pi bon. E nou ap make sure ke fi a li menm li jwi de tout bagay. Backchat la bon men backchat la ou plis ka fèl lè tankou wap vòlè yon bagay. Si wap vòlè yon bagay ou konnen ke wap pap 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 oubyen se pa madanm ou oubyen se just yon moun deyò ou bezwen kouri fini yon bagay ou pap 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 ou bay li fini. Koz lè konsa ou santi ke sitou lè wap twonpe ou wè lè wap twonpe menm pa e pa mwen non e pa de mwen map pale men m sispèk sa lè wap twonpe m sispèk ke gason ki renmen cheat plis renmen backchat ke tout bagay. Koz son e backchat la moutre w ke ou dominan, sa vle di kòmsi wap domine moun nan, kòmsi wap fè yon bagay epi moun nan se Non, ou Enben fi renmen domine, e sa map di w la, fi renmen lè yap domine yo. Ou menm ou gon pwoblèm tap. Se tap la w renmen ou menm. So ou menm menm, e pou tap la wap pale. Bon men map pale de men menm, tankou men map, men menm pèsonèlman, m panse ke se sa m te panse, m panse ke pozisyon ke on gason ka renmen, se pozisyon ki ap fè fi a jwi plis. Se sa ke gason ap renmen. Koz gason an menm lè lap fè sèks ansanm on fi, li still vle fi a pran plis plezi ke pwòp tèt pa l. Ou konprann? Donk, si se yon pozisyon l konnen ke l ka take care fi a, tout kò fi a, l ka souse tout kò fi a, tout bagay, etc. Non, m fè tout bagay, cheri. Ban m di w, se pou mwen menm, menm, menm. M di w m fè tout bagay. Non, tout bagay nèt, back chat, soperiye, kamasutra, de pye anlè, tanbou, batri machin, tout bagay sa yo, sa, batri fè tout bagay sa yo. Ou pa konn fè batri machin? Non. Oh! Batri machin nan, se kòmsi m ta di w la, se on negatif, on pol negatif ou met nan on pol pozitif. E kòmsi ou pran de pye fi a. Ou konprann sa m di w la? Ou pran de pye fi a. Ou voye yonn nan sid, yonn nan nò. Epi ou met on zòrye anba do fi a. Pou tankou li pran, li pran wotè w bezwen an. Epi kounye a w kenbe fi a nan senti, epi w di, ou start machin ou, zzzz. Epi ou start machin ou, e sa m ap di w wi. Donk se sa, men se seri de pozisyon ki stil fon fi jwi, koz gason fi ap jwi, se sa m vle fè n konprann. Sorry about that. Sorry, go ahead. Anhan. Gon moun k ap joure m anba live la. Touch, e m a joure w. Alright, before you continue with your battery, 1 minute. There's only a couple of more seconds to the live ends, so we're gonna end it. Stay here. Alright. Come back. Alright, no problem.